met anlè, met gwo zam ladan ap fè makak. E a ki kilomèt ki ba pou nou te pase elikoptè sa sou tèt Kwadèboukè pou m te moutre nou m gaye peyi a avè nou. Mwen nou gentan fè pòs yo tire sou elikoptè nou poko janm wè anyen e ba pou nou te nèk pase sèlman. Pou m te tou kraze peyi sa avè nou mesye. Yeah. Kòm mwen son peyi bobin. Son peyi bobin pou bòz sa. Lapolis vin ap fè kaka mwen map vann li la tou mwen si m ta gen kèt lapolis ap travay avèm la. Mwen konprann ba bon e konsa l ye yon peyi difisil e konsa l ye. Ou jwenn nèg la bòz, ou jwenn kokayin yo pa peze sou li, ou jwenn trafik ògàn, tèt zo, yo di e manti. E pitit yon sòyèt ki pale yo di e manti. Konprann yo tou gen, yo tou gen, yo tou gen, yo tou gen pitit gason yo kap vin defann yo. Èske w konprann? Anben peyi a m poste ti video kote bal bòz yo ap fèt la, kote yap stoke la, m konprann. M salye peyi a, m salye tout pèp ayisyen. Bawon Laplèn Brakiyè 100 pè vrapè. Pèp ayisyen. E kòman l vin ye la, tande sa rele 10 liv, e konsa yo fè l. E ni plastik la, sa, tout bagay sa yo anndan nou tou jwenn yo. Ok? Ok? Nou wè yo? E kòman l ye la? Yo rele m Bawon Laplèn Brakiyè 100 pè vrapè, ok? Epi grenn nan mounda. M konnen nou p ap dakò, wi. Men n ap oblije dakò. Ok? N ap oblije dakò. Kòm mwen pèp ayisyen kòmsi yo bouche je yo, yo pa wè. Sa k p ap wè tou p ap wè, men sa k ap wè ap tou wè. Nèg yo ap fè lapè sou yon sèl ti piti a t rele Bawon Laplèn Brakiyè 100 pè vrapè. Ok mesye. Poko janm pè gason parèy mwen nan vi m. Epi, epi, epi men mesye a. Men mesye a, tande mesye. Kòm mwen nan bobin. Kòm mwen nan bobin mesye.